Hello guys, sa k ap fèt? Ou anfòm? Jodi a nou vin montre w kòman w kapab voye yon videyo long sou WhatsApp. Pafwa ou konn ap voye yon videyo long sou WhatsApp, ou gen yon videyo w ap voye ba yon zanmi w ki long, videyo a depase limit, ou pa ka voye l sou WhatsApp. Kou w voye l sou WhatsApp, WhatsApp koupe l, WhatsApp ka koupe l pandan yon 2 minit osinon 3 minit. Sa pral depann de telefòn ki nan men w lan. Si ou gen iPhone nan men w, m panse ke li ka koupe l pandan, m pa raple m nan konbyen li ka koupe l pandan iPhone nan. Men si se Android, m panse l ap koupe l nan 2 a 3 minit. Li p ap kite tout videyo long nan ale nèt. Anben, jodi a nou vin montre w si videyo a te mèt te 50 minit, 60 minit, nou vin montre w kòman w kapab voye tout videyo sa ale nèt sou WhatsApp kòrèkteman. Pou fè sa, nou pral montre w, nou prale sou WhatsApp avèk ou. Nou prale sou WhatsApp. Lè w rive sou WhatsApp la, la mwen di m ap voye videyo sa ba moun sa. M klike sou li. Lè m klike sou li la, mwen klike la nan bouton sa la pou m ta voye videyo a. Ok, m klike la. Ok, lè m klike la, si m klike sou galeri. Ok, m klike sou galeri la, m montre w li la anvan. M klike sou galeri epi m pral chache videyo a anvan. M pral chache videyo a, pou m ta wè videyo m vle voye ale a. Ok, m klike sou videyo sa. Ok, lè m klike sou videyo sa la, ou wè kouman WhatsApp montre m li la. Ou wè li la, li di m l ap koupe l lan, gade anlè a la, ou wè, li di l ap koupe l lan 2 minit 50 santim. 2 minit 50 santim. Ay, li dire pa 17 mo. 17 mo, se nan konsa WhatsApp di l, ay di 2 minit 50 lan, li dire jiska 17 mo. WhatsApp di m l ap koupe l la, ou wè li tou montre w ti kare a la, li di l ap koupe l nan 2 minit 50 santim, l ap koupe l, depi m voye l la, l ap koupe l kòrèkteman. E videyo a se yon videyo ki dire nenpòt 51 minit. Sa vle di la, ou p ap ka voye videyo long sa pou WhatsApp. Ok, pou fè sa la, kounye a pou kapab voye tout videyo sa, mwen montre w kòman pou fè sa kounye a, w ap retounen dèyè. Ok. W ap retounen dèyè, kounye a la, ou retounen dèyè. Kounye a, w ap tounen menm kote a la toujou, ti kare a toujou. Kounye a, jis pou klike la sou galeri pou al pran videyo, w ap klike la kote ki make dokiman. W ap klike sou dokiman. Byen konprann sa m di nan avè nou, kòrèkteman. W ap klike sou dokiman. Ok. Lè w rive la, lè w klike sou dokiman, ou vin parèt la. Kounye a, lè w parèt la, kounye a w prale la, nan twa ti ba sa, klike la. Epi l ap ba w faz sa konsa. Lè l ba w faz sa konsa, w ap klike nan twa ti pwen, twa ti ba adwat sa ankò. Kounye a, l ap vin parèt nan videyo avèk ou la kòrèkteman. W ap klike sou videyo. Kounye a, w pral chache nan kisa videyo la ye. Si se download, download videyo a, nan ki limit li te ye, sa pral depann pou ou menm. Pa m nan, li nan download, m ap klike sou save download. M ap klike la. Ok, lè m rive la, se videyo sa, m klike sou videyo sa ki 51 minit. M klike sou li. Lè m klike sou li la, ok, wè l parèt konsa. Ou wè li la? Kounye a la, li di m videyo a, videyo m nan, MP4, kounye a li di m nan 65 minit mo. Ok, kounye a la m ka voye tout videyo sa ba li epi m fè tchaw menm bya li la. Epi kòrèkteman, videyo sa ale nèt. Ou wè li la? Videyo sa prale nèt jwenn moun nan la kòrèkteman. Kounye a lè moun nan men li pral chache videyo sa nan afich li, l ap download li, epi l ap rantre nan galeri l kòrèkteman, l ap jwenn tout videyo a 51 minit nòmalman, jan ke nou di w la. Sa pa rete, se tout sa n te pote nan videyo a pou kòman w kapab voye yon videyo long sou WhatsApp kòrèkteman. Se tout sa n te pote pou ou. Si w vle plis enfòmasyon, aktive notifikasyon pou w pa rate ankenn lòt videyo k ap vini aprè. Tchaw tchaw, n ap wè yon lòt videyo ankò. A la pwochèn sou channel la.